M pran nouvèl a 1 è di maten. Le 7, 7 fevriye, mèkredi 7 fevriye. Ok. 7 7 jiyè. M pran nouvèl la a 1 è di maten, epi m still bwè yon kou gòg. Ou bon kleren? Ah ya, m fè yon gwòg epi m retounen kouche. M di sèlman, m te konnen misye ap asasine, men m pa t konnen si se sou pouvwa a. Ou te konnen Jovenel Moïse t ap asasine? Oh, kòrèk! Ou te konn sa? Oh ya, m konn sa. M konnen misye ap asasine, men se pa pandan l nan pouvwa a. M konnen aprè pouvwa l sipoze asasine. Ok. Ya, sa klè. Nan demen maten sa k pase lakay ou? Nan demen maten sa k pase? Bon, nan demen maten, 5 è di maten, m still pran lari epi m gade lari a, men m wè tout moun ap kriye. Kwaze men, bagay, m pa konprann. Men ekoute, lè w pran nouvèl la, ki kote w te ye? Se nan Nòdès oubyen Pòtoprens? Nòdwès. Ou te Pòdepè? Pòdepè, Pòdepè. Ya, m te Pòdepè. Epi m sòti, m wè lari a jan l ye. Bon, pou evite ke moun yo twò rive sou mwen, epi m rantre ankò. Ok. Ou te pase isi a nan emisyon Maten Deba, ou te nan Maten Deba Pòdepè. Ya. E ki relasyon w te gen avèk Jovenel Moïse kòm frè w, kòm ti frè w, pandan ke l te prezidan? M te gen relasyon avè l an frè, men m pa te gen relasyon avè l antanke prezidan, non. Konprann? Nou te gen relasyon, nou pale, nou pale antre nou. Ok. Nou pa nan politik, nou pa pale de fòm de choz sa yo. Ok. Konprann? Paske m te toujou elwanye m pandan misye prezidan pou moun pa twò wè m kole sou li. Ok. E se rezon sa ki fè m gen enpresyon m te viv pi an pè. Ok. Sa k te fè w kwè ke li t ap asasine kanmenm? Yo t ap asasine l kanmenm? Sa k te fè w kwè sa? Se paske nan tanperaman misye, li pa vale, li pa bwè. Nan tanperaman l, li pa vale, li pa bwè? Non, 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 non. Otomatikman bagay la pa dwat epi l bay li egzakteman. Li pa bezwen konnen si l ap deranje X ou Y. Ya, m konnen m si ke gen anpil moun misye pale de yo, se si ke moun yo pa ta pral tolere sa. Gen bagay Louko, ou kapab di yon moun a de. Epi otomatikman ou fin di l a de, epi sa rete antre nou. Eben. Men otomatikman ou pibliye l, w a pral mouri. Eben. Ya, sa klè. Donk lè w wè prezidan an ap pran dè pozisyon, ap denonse dè moun. Ah, kòrèk. Bon, sa va. Donk ou te konvenki ke, ou te gen konviksyon ke. Misye gen pou l mouri, pou l asasine. Pou l asasine. Ya, sa klè. Men w pa t konnen ke l t ap asasine konsa, ni egalman sou pouvwa. Non, non, sou pouvwa. Men sa k vin pase ki fè w wè jwèt la fèt mal konsa, se paske menm moun ki sanse asasine misye yo pa t prepare aprè Jovenel Moïse la. Ok. Se te sèlman wè tiye misye epi se fini. Imajine yon moun mouri a 1 è di maten, yon moun asasine, yon prezidan, se pa yon sivil, asasine a 1 è di maten, a 5 è de laprèmidi, konsta pral fèt. Sa sa siyifi? Menm si se yon chyen ki te mouri a sa, sa sa ye? Ou konprann? Li pa ta dwe pran tout tan sa a. Ditou. Kote w wè m chita la avè w la ki 7 oktòb la, ou konprann, misye mouri atè toujou. Jiska prezan? Non, men misye mouri atè, pèsonn moun pa leve l jiska 5 è. Ou konprann? Alò, m vini nan radyo a la, se paske m konnen se yon radyo entènasyonal. Eben, Le monde ap swiv nou la. Avan nou rive sou rezon an, e, bon, moun ki nan antouraj ou, ki konn fanmi an, konnen ke ou pa t nan danse kole avèk premyè dam nan, donk madam Martine Moïse. Jiska prezan. Jiska prezan. Ah, kòrèk. Donk ou pa janm gen rapò, Non, men ki nou pa byen menm, nou pa byen menm. Non, non, ditou, nou pa gen rapò, pa gen koze konsa. Men aprè asasina, èske nou pa janm pale? E nou te pale nan antèman an, epi li mande m kisa m konprann, kisa m panse, m di m pa pral sonje anyen nan Jovenel ditou, ditou, swa pase, labitid, bagay non. Men sèl bagay ki genyen, ki di, sa ki tiye misye a, w a pral kreye yon mwayen pou w rejwenn li. Se kominikasyon, se sa k tiye misye. Misye te manke kominike a fanmi l, a zanmi l, a afè l, moun li. Ou konprann? Se yonn nan rezon ki fè misye mouri yon wòch pa tire. Si se Martelly, mon frè, Pòtoprens t ap kraze. Wè. Paske Jovenel Moïse pa t gen alye. E l pa t gen fanmi tou. Se sa k te nan tèt Martine. Yeah. Donk, selon ou menm, selon ou menm, premyè dam nan pa t konsidere fanmi Jovenel? Ditou! Imajine w pa gen yon moun nan ras mwen ki gen bonjou a Martine. Sa w di m la a? Oh yeah, kòrèk. M pa sonje sa. Gwo delegasyon fè la wi. Non men m pa sonje sa. Pa gon moun nan fanmi Jovenel? Si l gen kominikasyon a yonn nan moun, y ap fè kachotri. Paske mwen m pa konnen l. E Mariel, sè w la? Non, li New York, non, non, non. Li pa gen rapò a Martine Moïse? Ah non, ditou. Pa gen bagay konsa. Se gwo deklarasyon w fè la nan maten deba. Sa k gen la, se pou m di l pou lemond tande. Paske sa m sonje, gen prezidan Kennedy ki te asasine. Gon frè l ki te disparèt aprè. Oh! Donk ou panse sa te ka, sa ka rive w? Sa kapab rive m. Oh! Oh yeah. Ou konprann. Gabriel Moïse. Moun k ap gade maten deba.